Ok. Ok. Ay! Black Chocho! Antre non. W ap fè yon travay la. Oh! Sa pa bon flannè? Oh! M pa ka tire. Oh, amlòk. Oh, oh. Ay, derespektan mesye. Nou lakay nou mesye, nou vin kay yon granmoun mesye, nou panse konnen nou t ap vin tire. Ki bò n t ap tire a mesye? Ay, derespektan mesye. Kay yon granmoun nou vini mesye. Misye primake sou mwen avan. Ay, bon flannè wè tale. Se nan bagay sa m pran la. N ap kwaze Black Chouchou. Se o! Pa ka tire misye la non. Anyway. Manman Boubou. E gason yo frè m. Gason yo. M pa t janm panse w ta pral trayi m non frè. Li pa trayi m ap travay pou ou e granmoun li m ap travay pou mwen. Jodi a w tande yo pale w de mwen kankan boubou. E ou wè ki gason m ye kankan boubou w ap fè m eta bagay sa yo? Men m ap travay pou ou ou pa janm peye m sa l ye. Oh kankan boubou ou konnen mwen menm tout sa w fè pou mwen yo m mèt di kòmsi yon bagay ki pase nil. Ou pa t lage yon zonbi dèyè misye m mwen? Kijan m fè jwenn misye lakay ou? Pou m peye w pou sa? E travay m ap travay wi. M travay ak nenpòt moun, m travay a pòv, m travay a malere. Travay a pòv, ou travay a malere? Yes. Bagay la pa piti non frè. Tande sa m di w la. Wè sa w fè a kankan boubou. M pa nan pale anpil avè w non baz. M ap fè yon soti la, m ap vire sou w la kounya. Mwen m pa timoun m konn sa m pral fè. Si m konnen m granmoun tou. Ka panse l granmoun pase m e m granmoun tou. Bon, gen de bal monte la, sa pou li. M p ap tou tire l non. Al lage sa yo nan kòlèt li. Wè sa w fè a? W pap janm fè sa ankò frè. Men nan kò w. Kot Shaira? Oh, sè Gina. Oh, oh. Fòk gade. Sa m konnen. Dat li deplase anndan m, kote l t al fè yon apèl, li poko janm tounen non. Ki apèl sa? Piga e depite a non, ki nivo al rele? E w a konn sa w fè? E pa ou k t ap esplike? M pa ka sipòte pwoblèm non nan moman sa. Yo renmen la, yon mari m ap tcheke la. Sa w gen la? A ki moun w ap chat la? Oh, oh, e, bon m gade mwen. Anyen, anyen. Yon mari m ap tcheke pitit. Ki mari sa? M bezwen bèl bòs wi, bòs. Bezwen bòs? W ap tonbe nan vòlò, w ap tonbe. Sa w ap di konsa? W ap tonbe nan vòlò. M pa vòlò pitit, bèl bout tenis, se sa m t ap pote, bon m gade. Sa w genyen, men. Gade ti foto w mete sou ekran telefòn nan. Ebyen sa n ap fè menm? Ann al gad kote w ye. Ki bò n ap fè? M tann nan lakou a. Epi w fè manje? Manje a toufe. Mwen m grangou la epi tou al chèche bagay ou pase mwen pou m manje a pou m al chèche li. An m ale. Ok. Fò n achte yon machin, sa w panse? M pa manti non men mwen menm m bezwen machin mwen. M pa ka mache ak pye atè epi jan w wè lakou a la m gon ti travay pou m fè ladan l. Gen fò a fè l. Kounye a nou 3 pou met kòb ansanm la. Ok. Men ki enfo nou t ap chèche la wi? Sa w wè nou nan telefòn. Fè si gen bò lari a konsa. Freo! Sa ki enterese w deyò a konsa? Rete. Bon dat m kanpe la. Gade mi gad kijan l sal. Bon oh oh, m ap chèche w anndan. M t ap gad lari a. E ou k pral prepare manje a jodi a? Ou pral fè ji m ap vini. Ou sanble w prens nan kay la. Nou gentan bay seriz lan? Wi, m gentan fè tout bagay, manje a koupe. Ki manje, ki manje? Ki manje ou te di mwen vle? Men lè m la, m pa ka kache nou. M sot kase mi nan men met nan men depi a la. M gentan chanje la, m gentan. Bon, se afè ou a. Freo! maltrete bebe a, Mawon. Bon, kounya la. Bon, m p ap ba w manti, m trete l kòm ti chyen. Oh shit! Oh shit! Wouyy, bagay la bèl nan menm. Kòman sa? M pa t gentan pwomèt nou sa? A men m pa sansib pou ou? M pa sansib pou ou? Men o, men o, men yo gentan lage m dayè yo pa fè m, sèl bat yo bat mwen wi. Premye souflèt m pran, yo pa di m ke m te sèvi l tande. E poutèt sa menm, e pa li k fè kidnape w? Gade ti mesaj. Ban mwen, ban mwen. Men. Sa l ye la? Sa l ye la? Men koze. Bay. Al fè ji, al fè ji, al fè ji a. Al fè ji a, rete. Son gen mesaj. Li gen. Mwen di a kiyès yo ekri a? Kot telefòn nan ban mwen? N a gentan pale, n a gentan pale. Mia mèt vin gade wi. Gade kaka, sa e pa misye m tiye a? Gade tenten mesye. Onè. Respè. Mwen ka rantre? Ou ka rantre wi. Bonjou. Kijan w ye? Mwen anfòm wi. Ok, ok, ou ka chita. N ap fè yon ti travay la, ou konn. N ap travay darache-pied. Men, sa k gen menm? Ah! Anben mesye dam ki dwe m, e pa kounya, yo pa janm vle peye m. Ok, ou pa bezwen di mwen, m konn tout bagay. Bon. Gen de sè avèk yon frè. Wi. Bon. Sa w ap fè, w ap touye yo oubyen? Non, m p ap touye yo. Ebyen, w ap frape yo fò? Wi. Ebyen, bon. N ap fè yo vomisan. Vomisan men yo p ap mouri non. Yo p ap mouri. N ap fè yo vomisan. Ay, kou yo kòmanse wè atak sa, depi yo wè san, y ap wè bagay la chanje. Wi. Ki ap vin peye w. Ok? Wi. Bon. Ouch. Sitou pou demwazèl ki frekan. Oh shit! Oh shit! Men timoun sa yo gen yon fòs lakay yo tou wi. Fòs? Enhen, manman yo mouri, manman yo ba yo yon fòs. Men, sa k pi fèb la m ap frape. Ok, sa k pi fèb la m ap frape. Bon. Pral di 3 mo sou balèn sa la. Ay balèn sa va jwe. Pral di 3 mo sou li la epi. Leson sa m fè a, isi a m fè leson sa pou 777 dola. Ok? Leson? 777 dola. Sa k gen? Men m pa t konnen li. Bon. Konnen, nan yon plat boure kon alye, e travay l ap travay nan kominote a. Enben, m ap ba w dèlè 7 jou pou vin kote m. Ok? Wi. Bon, e m fè leson an wi. M tou entèpele lwa bòs ou a, e al nan bouda. Bon, si sa bon, a vin peye m. E si l pa bon? Men si l pa bon, si sa pa bon, a vin peye m. E si sa bon pa vin peye m, ke w ap pase nan plas la. Manman! Manman pwen! Bon, ou mèt ale wi, ale pa gad dèyè. Dakò. Jodi a m sot kay gangan boubou pou yo. E m konnen gangan boubou pa konn bay pwoblèm. Sa m konnen l ap fè a, e li l ap fè. M deja konnen sa l ap fè. Sa w gen la? M pa santi m alèz. Sa w gen? M pa santi m byen. Freo al fè ti ji a pou m ka al separe manje a bay Mia manje. Konn Mia depi l grangou l gen tout pwoblèm. Sa k pou di? Kisa k dwe grangou l grangou? Ben Mia di nou sa w genyen non. Kisa k ap fè w mal? Kisa k ap fè w mal? Mia, sa w gen? Freo, men Mia ap bat san li wi. Mia. Mia. Mia, wi. Mia. Mia. Mia, sa k ap fè w mal? Talè, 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 talè. Freo, pote m. Mia. Al nan chanm Mia. Freo, pote m. Se bon echèk la ye. Ki bagay sa ou ba tèt ou? Mia. Mia chérie, Mia. Sa w genyen? Sa w genyen, Mia? Mia, sa w genyen? Pale, Mia. Sa w genyen? Sa w genyen, chérie? Frape, frape. Mia, pale ak frè w cheri, sa w genyen? Sa w genyen cheri? Vant ou? Sa w genyen cheri? Echèk vin tout jan mesye lè e pa kidnapin son. Mia! Mia, Mia, wi! Jan n ap bay bèl blag la, Mia! Mia, sa w fè nou konsa? Mia! Pale non! Pale. Sa w genyen cheri? Sa w genyen? Sa w genyen Mia? Di nou pou n ka al lopital ansanm avè l. Frè w al chache yon moto. Sa w genyen cheri? Frè w al tcheke doktè a non. Mesye a, ale m ap ret la. Konnen m gen sòlda k pran kou menm. Fò m ta rele yon doktè m tande ap pale m ki se Bèlandè. Fò m ta rele l pou m pale avè l. Sòlda pran kou bòs la. Yon sòlda k pran bal. Sòlda ou te voye al fè misyon an? Wi. Ebyen rele l vit non. Kè. Dat m gen randevou a Sayou la. M di l vin tann mwen bò lari a, lè m ap sot travay, m gen yon pawòl pou m di l. E li rele m depi yè, li bezwen m. Kèt. Sa pral ban, jodi a pral ban m 2 jou depi m kite lakay mwen. Oh, ki apèl sa? M pa wè kiyès. M pa konn nimewo sa k ap rele m nan non. Ban m eseye pran l m wè. Alo? Doktè Bèlandè a, pa vre? Wi, se doktè Bèlandè. Se kiyès silvouplè? Black Chouchou? E kiyès ki Black Chouchou a? M pa konnen l non. Ok. Ou gen 2 sè avè yon ti frè. M gen yon solda k pran bal la. W ap vin ba l swen pou mwen. Vin bay sòlda ap swen pou ou nan baz? Kòman sa? Ki baz? M ap ba w adrès mwen epi w ap vini. E mwen menm ou konnen m frajil anpil, pa di pyès moun ki kote w prale. Tande sa m di w la? E ou gen malè ou pa ta vini ou ta kite sòlda sa a mouri. Gade, pa kache de di w. Swa w kite peyi a tout fanmi w, oubyen m fizye w. Si m pa vini w ap mèt kite zòn nan tout fanmi m. Ou tande sa m di w la? E ou konn kiyès ki. Ou tande pale de mwen tou. M pa bezwen di anyen ankò non. Epi m ap tann ou. Ebyen oke. E pa gen de chwa. Voye adrès ou pou mwen. Ebyen pa gen pwoblèm m ap vini. Ebyen oke. Dakò. Chè ou antanke yon doktè pou moun pou bandi ap rele m pou m vin bay sòlda swen pou yo nan baz. Ki sans sa pral genyen? E si antèt la konnen m al fè yon bagay konsa? Kounye a m pral oblije pèdi djòb mwen. E si m pa ale, li gentan pwomèt mwen l ap fizye m. Kanmenm, m ap jere vi m a fanmi m m prale. Pa gen de chwa non. Ebyen ok. Bon m kite la wi, malgre m gen randevou a sa yo m pa wè li, m prale kanmenm. E fòk m rive jwenn Black Chouchou paske li gentan rele m deja. Li fè m vye pwomès. M pa menm rekonèt misye non. Se adrès la k ap di m kote m prale wi. Sa doktè a di w? Li di w l ap rive sou ou kounya? M pa bezwen konnen mwen, depi m pale avè l li pa rive sou mwen mwen menm. Ou konn kiyès ki mwen menm nan baz. M pa nan griyen dan non. Epi m panse misye pa ka pa vini tou. Mwen menm li konnen m fè tout pakou yo nèt. Kèlkeswa kote l ye a m ap jwenn li. Poze w. Kouman m ba l adrès mwen, l ap vini kantmenm. Kyèt, kyèt, gade, gade, gade. Ah. Sa w gen, sa w gen, sa w gen, sa w gen, sa w gen? M p ap ba w manti, m gen pwoblèm kòmandan. Ou gentan sot fè kèk aksyonè a, m wè 300. Ou sot fè kèk aksyonè a? Se lakay mwen m chita avèk sè m yo, lakay mwen. Kounya la, nou tèlman ap afwonte yon pakèt pwoblèm kòmandan, se yon bagay grav. Wi. Lè se pa kidnaping, se maladi. M gon sè m la k fèk sot endispoze nan men m la, li tonbe vomi san. Kibò? M ka ede w? Kòmandan, se yon konprime m ap pran isi, m al achte la, m al ba l bwè. Paske w konn blòk la pa bon, èske m ka ede w? Blòk la pa bon vre non kòmandan. Mwen m viktim anpil nan zòn nan e m ap peye viktim chak jou m ap tout bagay sa, èske m ka ede w? Kèt, kòmandan kite m ale. Se ou menm ki papa ti pitit la m tande di m rele Legito. Yon kidnapin m te fè wi frè. Se sa m di w la? W ap degaje w baz. W ap pot 50 milyon dola ban m la byen rapid epi pou m ba w ti ledi sa frè m. Si w bezwen l. Si w pa bezwen l tou m wè l byen sanble a yon aransò baz. M kwit li la m met sou bannann m manje l. Tande sa m di w la? Byen rapid frè. Pase mwen pa tande non papa. Ah ok, yon misyon gen mal fè. An palan de kiyès sa? King Info. Ok. Kenenpòt kote m jwenn plat tèt li. Ke misye ap pale lèd. Ebyen pa gen cho non depi. Dakò. Fè pridan nan lari a, ou konn bòt la pa bon. E, pridan tou, paske gon pakèt bandi tèt mare nan zòn nan. Mwen menm tou ap veye la, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok, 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 pa gen pwoblèm. Kay sa pa gen anyen la pou m fè, paske e la m ka jwenn konprime. Pase anfas mwen non. Konnen la m pa janm vle al fè lari men, men ti koze sa e bagay mò ka ban mwen nan drip la menm. A konn si m ka fè l bòs la. M pral dèyè King Info, m konn misyon ti pantan l ye, pa vle wè fanm. M wè jan w abiye byen chèlbè la. Konnen depi w kanpe anfas li sèlman, l ap pran tiz. E wi bòs la. Se sa m di w la, w al fè lari la, kèlkeswa kote w jwenn misye. Ou pa bezwen pran pòz awogan w non. Konnen w gen may ou pral mete. E m konnen w gen kran tou. Gen jan w kanpe anval, devan l, w ap tou pran l. Epi mennen l nan baz ban mwen. Byen rapid. Anyen cho non bòs la. Ya. Bòs la, ou di pou m al fè misyon an palan de King Info. Ya. Bon, ou konn kòman pou m rive sou li non bòs la, paske w poko di m. Non ba, s on bèl lady ou konn abiye. Men m pa bezwen al a zam. Pa toujou al a zam nan men, ou pa bezwen al rale zam non. Zam ou jis nan valiz ou e lari w ap fè. Ebyen pa gen cho non bòs. Se sa m di w la. Ou byen bèl la, byen bagay men. Ou. Ou rive menn, nèg sa pa ka pa pran tij non baz. Dyaspora l ap panse w ye wi menn. Ebyen pa gen cho non bòs la. Tou bon sou li yon fwa epi mennen l la baz. Ya. Jan m wè a m pa ka fè lari non. Antanke yon doktè pou m wè se nan se mwen ki pral bay bandi swen. Bandi a rele m la m pa ka pa ale non, si m pa ale y ap fizye m. Kèt, men gade ap rele m. Alo, mwen nan wout m ap vini. M ap antre sou ou. Alò, m pa ta vle moun konnen si m ap vin nan baz non. Ou konnen m se yon doktè. Pou yo wè m ap antre nan baz la bay bandi swen. Non. Alò, jan w rele m nan, w ap ban m presyon an. Donk, pou, paske m ap jere vi m, dèske m ap jere vi m, m ap vini. Men m pa renmen l non, men e pa tout kè m ale non. Enben oke, m ap vini. Chè oo. Nan mwen menm antanke yon doktè, m pral bay bandi swen. Chè oo. Nan lye w di m nan deja wi. E nan ki kote nou poze nou la? Anben oke. Anben voye yon sòlda vin chèche m. Pase nan zòn nan la. Se premye fwa wi m pase nan zòn nan la. Oh. Bonjou wi. Ak gen la sa? Anfòm wi. Oh, pou la premye fwa m wè w nan zòn nan? Non, alò se yon swen ke m bay bay yon sòlda Black Chocho. Sòlda Black Chocho? Wi. Alò li te rele m, mwen se yon doktè, ke m pase ba l swen. Swen kisa w pral ba li menm? E alò, nan. Ki kote w pral la a, m mande w ankò? Ou se youn nan sòlda Black Chocho yo, Youn nan sòlda Black Chocho? Paske m nan wout la, m di l voye yon sòlda vin chèche m. Se sa ke w vle? Youn nan sòlda yo pou m ye? Non, se yon doktè ke m ye. Ban m di w, ey, ou menm a depite a, nou se menm vòlè a, depite a pran m, li ban m zam pou m kraze peyi a, kounye a ou menm yon doktè, yo mete w nan lopital, ou fè deplasman w. Men se pou sa m la. Ou fè deplasman w pou al bay bandi swen. Pou sa w la? Wi, se pou sa m la. Pou sa w la? Kouche. Pou sa w la? Vire fas ou. Men kòmandan, pa fè m sa. Pa fè w sa. Depi m mouche m fizi w. Pa tire m non. Pa tire m. Pa tire w. Vire fas ou. Bay bandi swen. A bon, m kòmanse atake Black Chocho. Depi w bouje m fizi w. Depi w bouje m fizi w. Kaka, bay Black Chocho swen. Mwen menm, m pa fonksyone mwen menm. Depite a ban m zam, li lage yon echèk nan bouda m. Hein? Ou menm, bon, ou menm, ou pou gen bonè, ou pral fè kòb ou menm. Pandan m ap pran echèk, m pa ka manje, ou menm, bonè pa w la, e fè lajan. Bonè pa w la, m p ap ba w manti. E pran baton. Bonè pa w la, e pa fè lajan non, se pran baton. Vye, vye, vye. M kidnape w mwen menm. Si w gen fanmi w, rele fanmi w. Vin deyò. Mache. Oh, a bon pa ka vibre nan valiz la? Pa bouje non. Pa vibre la konsa. Ka bay bandi swen. Wè? Ou yon peyi? Kounya la, yo fè pòz doktè wi, yo bandi, yo vòlè, yo ougan tout jan. Pa gen pwoblèm. Oh, m panse sa e foto misye an. Yo voye m al chèche sou lari an. Mwen met may sou misye, m pa ka pa pran l. M pral fè l vizite lakay mwen. Li pa ka pa ale. Bèl timoun tankou m. Fucking chmanman maladi, maladi, kidnapping. Kòmsi e mwen k pi pa gen chans, e mwen k pi pyeje. M kanpe la, m ap veye jennonm nan, m poko janm ka wè l. Oh oh. Jennonm, vin bay lo silteplè. Bonswa, demwazèl. Bonswa. M prese, m prese paske m gen pwoblèm. Ah, sa gen pwoblèm nan? Sa gen w ap kouri konsa? Men mwen, men mwen, men mwen. Sa gen w ap kouri konsa? Kèt, bon bèl timoun tankou w kanpe nan lari sa, ou pa konn si peyi a pa bon? Sa k pwouve w ke si e pa ou m t ap veye bò lari an? Kòman mwen menm ou t ap veye a? Ti pitit al lakay ou tande zòn nan pa bon, m prese. Ah, ou konn sa m ap di w? Kanpe pou m pale ansanm avè w non. Depi avanyè m sou wout lan m ap veye paske yo di m gen yon jennonm ki rele King Info ki rete pi wo la. King Info? Wi. Ki King Info? Yon jennonm yo di m ki rele King Info men èske se pa ou silvouplè? M pa kwè e mwen non paske m King Info, King Info yo di w? Wi. M pa rele King Info. Mwen m rele. Kòman w rele silvouplè? Jean Robert. Oh shit! Oh shit! E King Info yo di m, ou ka montre m kay lan? Kay kiyès? Èske e pa ou? Kay King Info? Si e ou mèt di m, yon nouvèl yo ban m ba ou. E mwen. Ou, e ou cheri. Tiye mwen cheri, Waw, e, sa w konnen m ap di w la? Depi avanyè. E, m prese, m on ti jan prese. M p ap ka rete non, e, m panse se te yon reyèl plezi. Paske m vrèman prese la, paske m gen anpil pwoblèm, m p ap ka rete. Èske w p ap ka al lakay mwen? Hein? Èske w p ap ka al lakay mwen? Bon, premyè fwa m rankontre avè w, m gentan al lakay ou. Sa k pwouve ke si m pa renmen w? Se pa te kesyon de premye fwa. Ki renmen? Kòman renmen? Oh, oh. Yon timoun ou ye? Ou konn kòman moun renmen w? Non, tankou mwen, manman m renmen m. Èske w pa ka al vizite m lakay mwen? Paske sèl mwen menm ak matant mwen k ap viv la. Bon, m bay premye fwa m wè w, m bay m konn non, m pa konn kijan w rele. Non pa m se Landina. Landina? Wi. M pa konn tande non sa non. Èske w p ap ka fè sa pou mwen? Tankou pou m fè kisa? Ou al lakay mwen. Ki jou, ki lè, ki dat sa yo konsa? Ou te mèt ban m nenpòt jou. Pou m al lakay ou? Bon, m pa menm konn kay ou menm. M ap vin chèche w sou wout lan. Ok. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Ban m nimewo telefòn ou pou m ka konn lè w ap vini an. Premyè fwa menm m pa menm konn si. Ah, ou pa bezwen enkyete w. Ok, mèsi. M ap tou deplase ansanm avè w. Kèt, bon jan m prese la, e pa ti prese m prese non. Ah, mwen ale. Kèt. Wè la sè m nan tou malad, bagay sa yo menm depi wè. Bliye sè sa, bliye sè w la ansanm avè m wap fè bagay. Men tenten. Ah, ann ale. Ki bli, ki ye? Ann ale. Bliye sè, bliye, e yo k lavi m nan kay mwen. Ou te nan wout lan pou kò w, epi m ap mache ansanm avè w. Kòman sa? La wap fè suggestion. E kouri m ap kouri pou tèlman m prese. Ou pa bezwen kouri, bon ansanm avè m wap kouri. Ann ale. E kòman sa? E sè m nan li menm, m ap kite l mouri, e konprime m pral achte pou li. Ah, ou mèt ann ale, n ap toujou jwenn konprime a. Sa gen ap kouri konsa. M prese. M prese. Men ou prese ou kanpe, ann ale. Sè m nan tèlman malad grav paske si ou wè l bay san. Sa e pandan m ap pote. Ebyen ann ale pou kouri al achte konprime a pou li. Sa e pandan m ap pote la mete kouche. Li bay tout san sa yo? Li bay tout san sa yo sou mwen. Ebyen ann prese vini. Epi ni yo k lavi m nan kay la. Yo k pou fè manje ban mwen, yo k pou ban m bwè, yo k pou lave pou mwen. Ansanm avè yo w ap viv sèlman? Sa gen ap kouri kite m pou sa. Kòman? Ann ale. Ou konnen m prese, ou konnen m prese. Lè fini tou. Nan ki zòn kay ou a ye? Ah, depi w nan wout lan, m ap jis al chèche w, paske m pa ret lwen. Ok, ban m di w yon bagay, ban m poze w kesyon. Ok. Kisa w fè? Sa m fè kòm metye? Lekòl m ye. Lekòl ou ye? Nan ki klas ou ye? M ap fè MS2. Segond? Wi. Kay paran w ap viv? Wi. E kay paran w m prale a, mwen menm ki gen fon? Non, e pa kay paran m pa viv isit, a yon matant mwen ye nan kay. Kot paran w ye? Li Ozetazini. Ozetazini? Li konn voye bèl tenis, Wi. bèl laptop, bèl telefòn. Bèl telefòn. Wi. W ap jwenn sa yo. Ki? Kounya, w ap ban m agiman, w ap ban m avangou? Kòman avangou a? W ap jwenn tout sa w bezwen. Black chouchou. Alo. Non, se pa doktè a, se bon flannè. Wè, doktè a nan men m.